San Jezi pa gen lavi, frè m. M panse si, èske ou aksepte Jezi? M panse si ou t aksepte Jezi, ou pa t ap ka pale avè m konsa, frè m. Yo, ki moun w ap preche levanjil la? Ou pa santi ou pran lari a pou ou menm? Frè m, tout sa w ap fè yo, m aksepte. Paske Jezi te pase plis ke mwen, frè m. Men m panse si w aksepte Jezi, l ap yon reyèl plezi pou mwen, frè m. Ban m di w tchou, wè sa m ap di w, m sispèk ou pran tout zòn nan pou ou menm. Ou pa respekte yon bòs nan lari a menm. M sispèk ou pran zòn nan pou ou anpil, pastè. Frè m, ban m di w, m p ap janm sispann adore, m p ap janm sispann ba yon moun bèl nouvèl ke Bondye voye m fè a. Paske Jezi te pase plis ke mwen. Jezi ki fidèl la, lè l t ap preche, anpil yo te repouse l, yo te krache nan figi l, yo te menm arive tiye l. M p ap janm sispann adore. M p ap janm sispann ba w levanjil. Ou pale anpil nan tèt mwen pastè twòp. Ou pale anpil nan tèt mwen twòp. Wè sak Jezi m, se sak Jezi m, se sak Letènèl mwen. Frè m, se sak anlè ak Jezi w frè m. M pa konn ki tenten Jezi w ap pale m nan tchou. San Jezi pa gen lavi non frè m. Ban m di w yo, ou pa sispèk ou pran zòn nan pou ou, ou pa respekte yon bòs nan zòn nan. Epi frè m, se yon bèl bagay m ap fè frè m. Forè a se forè m li ye menn, ou mal pran forè a pou ou menn. Lè w bezwen preche levanjil ou a, e lan raje pou w al chache kote pou preche levanjil ou a, m pa pran levanjil nan men w ankò bòs. Apre jodi a bòs, m pa pran sa nan men w ankò non, w ap tou rete la menn, ou gen pou al lan baz menn. Ankò. Tout glwa pou Senyè. Tout glwa pou Senyè. Tout lwanj pou Senyè. Sa k ap pase m konsa? M pran plezi. Ou kon? Kiyès sa? An pas. Oh, antre non madan pas. Wi, bonswa sèvant kòman w ye? Bonswa manman. Bondye beni w kòman w ye? Mwen byen ak Jezi. M vini la, yon bagay m vin esplike w wi. Mwen vre cheri. E sèvant, konsènan de sèvant ki te konvèti yo, boujwa, mwen te ba w ta chita, nou pa ka ret kanpe. Kite m kanpe paske m pa konn ki bon nouvèl ou pote pou mwen. Li pa bon nouvèl, se pa yon bagay ki tèlman pwoblèm li ye non. Kon sèvant ki te konvèti otrejou a, konsènan de li menm. Li di m konsa li pa santi l ka rete Sendomeng ankò. Li pral fè wout li Ayiti. Paske bagay yo vrèman rèd, imilyasyon ap imilye w, li pa ka sipòte, li pa ka rete. M ka fè ti kout dlo m bwè sèvant lan. Tèt chaje. Ban mwen sèk. Kounye a la l fè m konnen li pa santi l ka rete menm, li pral Ayiti, li pral l ap pran pitit li l ale. Epa manman e preche yon frè epi misye gen malè met men nan kòlèt mwen li dim eske se pa mwen sa yap chache a men kisam fè men non m pap dekouraje paske sa te rive Jezi tou lè sa ta pral rive Jezi a avan ke yo te pran Jezi pou yo te maltretel la Jezi te konnen sa ta pral rivel. Li te oblije ale. Men si sa rive m, sa pa vle di pou m pa preche pou sa. Sa pa vle di m pa preche pou sa non. Fò m preche pou yo kwè nan mwen. Yo, sa ka rive yo ka pa vle kwè nan mwen, men pou yo kwè nan Jezi Kris. Pou yo konnen Jezi, se Jezi Kris ki Jezi. Pou yo konnen san Jezi pa gen lavi. Paske pa gen yon revelasyon yon kretyen fè k pap rive. E kèlkeswa sa k ta prezante devan m, fò m preche. Fò m preche, fò m pran lari. Fò m pran lari. Fò m pran lari. Fò m pran lari paske Jezi se tout. Jezi se tout. San Jezi pa gen lavi. Fò m pran lari pou m preche. Pou m preche pawòl la. Paske se sa Bondye mande. Wi m gentan leve paske m pa gen pas parèy ankò. Kote w t ale w? Ou pa wè m t al evanjelize? A tout evanjelize w la. Nou la abiye pwòp nou, n ap viv nan gwo lakou, kounye a ou ale evanjelize, ou al legliz. Legliz la bon pou ou? Ou pa tande yo di konsa y ap depi nou wè moun legliz la y ap voye nan peyi. Wè nou menm depi nou ale kote frajil la l ap ba nou bagay menm wè yo p ap ka wè nou. Gade figi a dam nan, gade ban m di w ti bagay. Si w bezwen mwen menm avè w, de zanmi oswa de lènmi, gade ban m di w ti bagay. De granmoun pa viv de konpa sèl kote. M ap ba sa m manje w. Depi w pase chez nou. Si w wè sa w pa ka manje m non. Fè m pa wè la, demen si kole fanm nan. Si w te vle, ou mèt dòmi deyò. Chwazi pou l al fè wout li nan peyi l. Si l chwazi pou l ale lakay li, ke l ale lakay li, men mwen menm, konsèy m ba li, mwen di l jan m wè Ayiti ye la, mwen m pa ta prale, jan m tande sa k ap pase Ayiti la, mwen m pa ta pral Ayiti. Bo li non men. Mèsi cheri. Bye. Mèsi. M oblije tou sòti, m di ban m vini lakay ou pou m esplike w, pou w wè kòman moun yo pa renmen byen pou tèt yo. Moun ki Ayiti ap kite Sendomeng, ap kite Ayiti pou yo vin Sendomeng, vin sè. Li menm li tou la, l ap pral chèche wout pou l ale. Pwoblèm nan pral chèche plis. Antoulèka, si l konnen l pral Ayiti, yon pye anndan, yon pye deyò, li ap Bondye ki konnen sèl. Men ou konnen se apèn li konvèti, li kapab manke kapasite, se pou w te konseye l, pase an Ayiti se peyi nou li ye, nou pa ka bliye l, kenpòt fason l ye fòk nou renmen l, men fason l ye la pa gen moun ki kapab asèpte peyi an konsa. Pase si pou l di l se an Ayiti l ap ka fè yon levanjil dwat, se an Ayiti ke l ap anpè. Bon, m gen enpresyon ata an Ayiti fè malèt li dèzane i kite peyi a l al fè wout li on lòt kote. Se nou menm k ap viv ladan l ki pa gen konprann. Nou ta dwe gentan kite l. Men kite l ale on lòt kote tout pou se etranje w ye. Pase pawòl Bondye di nou konsa ke I gen yon lè ki ap rive. I di lè sa ki ap rive a, tout moun, pawòl Bondye di nou ke tout moun ki t ap viv nan yon peyi gon tan ki ap rive yo tout gen pou yo retounen nan peyi yo. Ou wè isit nan Sendomeng, se pa paske nou ap viv byen. Paske yo imilye nou. E yo gen rezon, paske si pwòp peyi nou n ap kraze l, frè parèy nou, nou pa vle wè l. Bagay la tèlman dejenere, bagay la menm antre anndan legliz. Kidnapè ap antre anndan legliz, ap kenbe pastè, kenbe fidèl, yo ap kidnape misyonè. Avèk la, se sèl si w pa genyen papye, imilyasyon yo bwote w, yo mennen w ale nan peyi w. Isit la la, bal p ap chante nan zòrèy ou. An Ayiti, ata sou montay, m pa kwè gen moun ki ka monte. Bon, isi a, nan mwen menm, m wè l t ap pi alèz la, li t ap priye an pè. Se tankou li pa gen pyès, nou menm antre nou legliz lan la, nou t ap met ansanm, nou fè paspò pou li, apre lè yo bay paspò a, nou t ap met ansanm, nou fè viza pou li. Nan mwen menm, m wè nou te ka ede l konsa, e lè fini nou t ap ede l grandi nan lafwa. Men si w wè l ale, li gen yon desizyon byen detèmine. Men m konnen lavi a tèlman di an Ayiti, l ap grate tounen. Pase m tande yo di m konsa ke yon ti gode diri Bezanm ap vann 70 goud. 70 goud ou di, e 100 pèsonn vann wi. 100 pèso m te jwenn yon sèvant lotrejou, li sot Ayiti, li di m ti gode diri a vann 100 pèso. Nan lanfè l ale wi. Li di m ti demi galon lwil la vann 1000 pèso. Alèz, li t alèz isi a. Li di sachè spageti a vann 1000 goud. Pa konnen sa y ap fè. M gen presyon an Ayiti gen lè i gen on lòt lòt. Bon, an nou. Pitit, peyi tèt anba sa, peyi tèt anba sa sèm. Pwoblèm mwen yo pa depan de lò. Pwoblèm mwen yo depan de Jezi. Pwoblèm mwen yo depan de Jezi. Pwoblèm mwen yo pa depan de lò, pa depan de lò. Pwoblèm mwen yo depan de Jezi. Mwen gen pwoblèm, sa pa fè m dekouraje. Pwoblèm mwen yo. Frè m, Bondye beni w. E m pa konnen èske m deranje w pandan ke mwen kanpe la. Èske ou fè lapè avèk Kris deja? Vokal la. Shit, man. A kiyès ou mande pou m fè lapè? Frè m, m ap enpòtan pou fè lapè ak Kris. Paske san Jezi pa gen lavi, frè m. L enpòtan pou ou, frè m. Paske ban m di w, wè, nan moman sa la, bagay yo vrèman danjere. Si w pa gen Jezi nan lavi w, frè m, ou se yon moun menm si w ap mache, kòmsi ou pa gen sans. Ooh m fin benyen, ban mwen sa m antre nan bidè pou mwen. Oh! Meni, m te konnen wi pat kite anyen pou mwen. Oh! Son pèsekisyon. M ale nan pye a, m pa jwenn anyen. Lè m vini la, m pa jwenn manje. M sot nan mòn bay gwo wi. Mezanmi, sèl yon ti kafe ak lèt matant mwen te ban m. Men li pa nan vant mwen la ankò. Kounye a kòman m pral fè ale legliz? Men m ap tann li vini, mwen m ap tann li vini. Li merite yon mennaj wi. Li merite yon mennaj paske depi li gen mennaj, li p ap soti, epi y ap fè manje, m ap manje manje m lè m vle. Yo si tèlman gen plis kabann tou, kòman m pral fè marye? E yo renmen preche, yo renmen ale devan Jezi. Tankou Jezi pa gen mennaj li. Jezi pa menm renmen yo menm yap fè enteresan devan Jezi. Se Jezi sèl pou genyen pou kapab gen lavi frèm. Frèm sa pa ka fèm pè, sa pa ka fèm pè. Paske, paske mwen gen Jezi andan mwen. Pandan se tan wap pale la menm. Ou pa kiyès wap pale a? Frèm banm diw. Sa wap fè yo pa ka itil ou anyen. Ou pa konn kisa wap fè, m pa konn nan kisa ou ye. Men sa wap fè yo pap itil ou anyen, se sèlman lè w kwè nan Jezi, sèlman wap kapab delivre frèm. Shit man. Chita m poze, map gade w, map gade anba epi w pa kote w soti epi w vin pale m de bagay sa menm. Frèm se travay mwen map fè. Se konsa Jezi mande pou n fèl. Frèm. Yow, ou pa konnen? M ta santi m ta bleng nan tèt ou freo. Frèm banm diw, m pa gen pwoblèm pou nenpòt bagay rive m pou Jezi. Paske Jezi te pase plis ke mwen. Ou pa konnen? E pandan se tan wap pale, wap bege isit, wap vire lòt bò. Si levanjil ou yo te bon menn, Ayiti pa tap jan li ye a? Pa gen anyen k ka fèt san Jezi. Pou pito w di m konsa, si nou tout tou te asèpte Jezi tou kòm sovè pèsonèl nou, nou te sot nan sa ke nou ye yo, nan si pou nou te sispann fè vye bagay, li t ap enpòtan pou nou, e Ayiti t ap delivre tou, l ap jwenn delivrans li. Nou menm sèl pa ka retire Ayiti nan sa l ye a. Se sèl Jezi sèlman si nou tout kwè nan Jezi, Ayiti ap ka sot nan sa l ye a. Nou pa gon lòt bagay menm sen pa Bondye w lè w pale de mwen. Frè m, se sa k enpòtan an m blije chwazi pou ou, m pa ka chwazi youn ki pa bon pou ou non frè m. Men frè moun ou an wap pale m nan m pa rekonèt li. Frè m, l ap enpòtan pou ou, l ap enpòtan pou ou, m panse e fò w gen Jezi nan lavi w frè m, fò w gen Jezi nan lavi w, l ap enpòtan pou ou anpil si w asepte Jezi. L ap enpòtan pou ou. M tap fann tèt ou wi menn. Deplase devan mwen tande menn. Frè m, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm frè m. Men asepte Jezi, pa bliye m di w Jezi ap enpòtan pou ou si w asepte Jezi. Gate sanm anpil freo. Ou tande? Ou gate sanm. Sa mwen te fè la, mezanmi? Oh, Samuel, apa m tande w ap pale pou kont ou, kisa w gen? M pale w. Apa m tande w ap pale pou kont ou, sa w gen? Oh, ou te la? M la m t ap fouti dòmi. M konnen w t ap nan jè. Si ta vle w poudre, ou pa janm kite Jezi an rete. Enben se sèl Jezi m gen, m pa ka pa kole sou Jezi. Li pa la non, li fouti deplase. Bon matant ou konnen m al nan mòn ou pa kite anyen pou mwen. Bon m konnen m te fè kafe ba w. Kisa kafe ka fè pou mwen? Yon bon sèlman sa m te manje jouk la. Bon di w sa k pase, pandan w ale a m pa t dwe fè kafe ba w paske lè moun ale priye, depi moun se jèn w ap fè, ou dwe pa manje anyen sof ke w ka bwè yon ti dlo. Yon ti dlo e manje a pou kilè? Manje a pou lè w fini jèn nan cheri. Mwen ta vle legliz la pou m wè si mwen dispoze ak si se dyab ki nan tèt mwen. Ah dyab sa gen lè fè yon te pou l ye. Anhan wi ou te wè m presi tap di nou m tap mache ou tap fache wi. Bon se pa pita pase kale m nan ti bout kay la. M pral fè manje ba w. M pral fè manje ba w. Gen lè w konnen se chèf ke w ye. Woy! Woy! Kanpe la, kanpe la, m bezwen w, m bezwen w, m bezwen w. Kijan w ye la? Byen. M anraje, m dwe nan pè levanjil la pou ti. Non, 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 rapid m bezwen pale ansanm avè w. Kisa, di m rapid, di m rapid. Depi lòt jou m te bezwen w paske m ap chèche w m pa ka jwenn ou. M bezwen pou mennen m kote, kote bòkò. Frajil? Frajil, m bezwen Frajil silvouplè, ede m, ede m sa paske. Depi avan yè m pa wè Frajil. Non, non, fò ede m. Frajil gon travay pou l fè pou mwen, li pa vle fè travay la, se tankou l. Woy! Non, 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 paske men sa k pase, m gen yon sè, m gen yon dam m renmen, dam sa ap fè m soufri, m pa ka sipòte. Fon ti tan, fon ti tan. Gade, fò ede m, fò ede m, se ou menm ki pou ede m. Yo, yo, devan toujou sa, mwen m ap pale avè w, ban m tou. Ou wè avan ton kondisyon, si se w renmen ou renmen moun nan, w ap peye pou m al mennen w kot Frajil, paske bagay sa yo pa fèt san lajan. Fini m pa kwè pran leson de jezi, mwen y ap pran, y ap pran, y ap pran, vye bagay leson de Jezi, leson de Jezi, mwen m pran ladan jodi a. Dènye fwa m pran ladan. Non, pa gen, ok, m pa gen pwoblèm. M pwomèt ou m ap peye w. W ap di m konbyen kòb pou m peye. Enben ok. M ba l, m pwomèt ou. Enben, pa gen pwoblèm. Pa gen danje, pa gen danje. M ap tann ou, pa gen, pa gen danje. Yo, sa k gen la? Sa k gen la? Anfòm wi tjo, sa k gen la menm freo? Yo, ou pa konnen men nou frè levanjil ki sot gate san menn. M wè misye ap vini l ap pale menn. E kote levanjil sa? Pi ba la m fèk sot jwenn a misye la freo. Se vre? E kisa misye di w di m? Ah misye ap pale oh pou m repanti, oh Bondye ap chanje tout bagay pou mwen. Misye pa konn se dèyè dife l ap goumen non menn. Se vre, misye pa panse si Ayiti te bon pou vi ke m wè Ayiti ye, misye pa ta kapab vin poze w keksyon, vin ba w levanjil. Ay misye te, si te panse Ayiti te bon, se pa la li t ap vin ye. Shit man, misye gate san m. Misye gate san m. Ou konn sa fè m pa fann tèt misye men paske m pa sou san moun menm. E kisa w deside fè avèk misye menm? Mwen dèyè l, n ap pati dèyè l pou nou fann tèt li, nou deja anvi l deja. Chèf, m ta swete nou. Kijan, kijan, an nou soti nan lari a, an nou al tcheke misye pou nou. Ou wè misye? Li sanble yon nèg ki gen ti kòb menn. Paske misye byen abiye, gen fresh sou li, sou li papa. Bon fresh misye gen sou li, m pa gen sou non. Se sa menm n ap chache menn. An nou lage dèyè do misye nou menm, pou nou wè kote n ap jwenn misye. Santi menm, kote m jwenn misye, fòk misye, fòk di misye, m atrape misye nou mennen l lakay. Tèt chaje, kisa map fè la, kisa m dwa fè la? Bon si pwòp moun nan ki manbo, hein, ki ta ka ban m, ki ta ka ban m ki ta ka ban m yon limyè, mwen ap kouri pete kouri paske levanjil ap voye dife sou yo. Bon e mwen, kisa m dwa fè? E mwen menm manmzè, m renmen fi a anpil wi. Wa, m pa wè sa m ta fè non. Enben men sa map fè. Map sètoblije konvèti, map oblije ba Jezi lavi m pou m pa sa pou m fè. Bon manbo ki manbo pa ka sipòte. M pa m pa m pa pral nan bagay bòkò non. Map oblije asèpte Kris. Petèt Bondye ap ban m fanm nan bagay pwoblèm m ale. M konnen m gen espwa nan sa. Gade yon kaka misye, pou mesi a tout li pa kouri m di konsa m an danje, m an danje. Kounya la lap fini pou m mennen l kay Frajil pou l ka jwenn yon ti fanm legliz la. Poukisa l pa rantre tou? Lè fini, li tande m ap kouri, mwen menm ki mwen menm ki djab ki gen fanm sou vann mwen, m ap bat lòt dam sa yo, m pa ka pran yo. Kounya mesye a sanble avèk chen k pete legliz ki pèdi, tankou se levanjil ki pèdi nan bòlèt, dènye nan bòlèt nan l pa ka premye a oswa dènye a. Kounya la, m pa konn sa pou m fè, moun sa yo bat mwen, yo sitèlman bat mwen, m bouke avè yo, m prale nan mond envizib pou m ka jwenn on bagay pou m bat moun sa yo, pou m fè yo ban m zòy mwen pou m ka manje vyann mwen. Yo retire vyann mwen nan men m, humm, m ap pran madan pastè, madan pastè gon soumoun nan kò l, humm, wap ka fè l. Paske labib di gason se poto mitan. Ou poko gason. Sa pou fèt mari a. Kiyès ki di w li pa renmen m? Bon li ban m lavi. Li gen madanm ay la, epi li gentan manje manje y la. Grangou, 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 pela, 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 pela. M pral fè manje baw dja. Ki manje m pral fè bay pitit sa la menm? Genlè pito m achte yon manje bay poukisa w pran sòs. Ou pa vin ban m manje, m pa tande twòp mizè non. Paske m mande kòb la ou pa fè manje pou mwen. Pwason m bezwen manje jodi a. Ah, lè m pati ke w ap fouye kay la. Ha, gen lè w antre nan vis wi. Kòman w fè konnen m gen kòb? Paske m te wè l. Ebyen, ou wè kòb m gen an? Paske sa Jezi m ap travay, Jezi peye m. Ou pa wè m ap fè komès. Se pa vre? Wi, levanjil sipoze fè komès. Men m bay travay Bondye a premye plas nan vi m. Bon, m konnen m di w ret anndan chanm nan lè manje a bon, m ap pri l. Achte manje pou ou oubyen fè manje. Yo vann pwason? Wi, yo vann pwason. Ebyen achte manje. An bon, ok, dja, m ap fè sa. Antre andedan, m ap vini. Dezòd. Epi priye wi pou ay mande Bondye padon pou tout sa yo ou sot di la. Ok. Dezòd. Ok. Fòk pran yon ti bagay vre. Frè a voye m anlè pa trap wi. Se syèl sa m ap chache.